bonjou, bonswa. E depandaman de nan ki lè ke ou pral gade an menm tan tande ti videyo sa a mezanmi. Aprè midi a, nou pote ti videyo sa a pou ou chers amis. Donk pou nou enfòme w de kòman sitiyasyon an li menm li ye atravè mond lan chers amis. Donk se toujou dwa n devwa nou pou nou enfòme w de kòman sitiyasyon an li menm li ye. Enfòmasyon ke nou pote pou ou aprè midi a. Nou pral pale w de kòman sitiyasyon an li menm li kòmanse ap reprann li nan peyi Itali ensi ke nan peyi Lafrans e nou pral fè yon ti pale w tou de sitiyasyon Kore di Nò avèk prezidan Kim Jong Un, anpil moun t ap kouri bri di ki te mouri. Donk se ti enfòmasyon sa yo nou pote pou ou aprè midi a chers amis. Nou espere w rete swiv videyo a jiska lafen pou kapab tande tout enfòmasyon nou pote pou ou yo. Nou retounen chers amis pou nou pote enfòmasyon yo pou ou. Otorite nan peyi Itali yo fè konnen ke genyen 2 ayewopò nan peyi Itali ki te fèmen pòt yo depi kòmansman maladi kowonaviris la ki genyen plis pase 2 mwa. Ebyen nan moman kote nou ap pale la, otorite yo fè konnen ayewopò sa yo ouvri. Yo fè konnen ke e ayewopò sa yo se ayewopò a Wòm epi ayewopò Florans. 2 ayewopò sa yo te fèmen pòt yo depi kòmansman maladi kowonaviris la. Ebyen nan moman kote n ap pale la, ayewopò sa yo, yo ouvri pòt yo ankò. Nan peyi Lafrans, otorite yo fè konnen ke Air France ki deja reprann vòl li vè Mawòk. Donk, anpil moun t ap bay tèt yo anpil pwoblèm. Ebyen, gras a Dye, bagay yo kòmanse demare. E nou konnen sitou nan peyi nou Ayiti, kote anpil moun t ap soufri, anpil moun te deja gen lajan biyè yo ki te deja depoze, anpil moun te gen dat vòl yo nan moman sa yo ki deja echwe, ebyen, Bondye fè, gras a Dye bagay yo kòmanse reprann yo timidman, timidman. Men tout menm, donk nou konnen bagay yo pa ka fèt yon sèl kou. Men, Bondye li menm gen pou l kontinye ouvri pòt yo pou nou, chers amis. Genyen prezidan Kore di Nò a ki se Kim Jong Un. Donk anpil e kòman nou te kapab di sa, anpil jounalis e anpil medya t ap kouri fè konnen ke prezidan sa li menm ke li mouri. Donk nan moman kote nou ap pale la, N ap pale la. Donk anpil medya fè konnen ke prezidan li menm li la e non sèlman la an bòn sante. Jan ke anpil moun konnen, kote prezidan sa li menm ansanm avèk peyi Lèzetazini pa janm danse kole depi lontan. Donk prezidan sa ki toujou toujou ap fè menas donk sou peyi Lèzetazini kòm kwa ke li kapab elimine peyi a. Donk prezidan sa ki se si yon moun ap gade figi prezidan sa li jis plis sanble ansanm avèk yon timoun olye li sanble ansanm avèk yon moun ki vrèman majè. Donk daprè enfòmasyon ke nou jwenn, misye fèt nan ane 1984. Donk se vrèman yon jèn moun. Men donk li toujou ap fè anpil menas sou peyi Lèzetazini, chers amis. Chers amis, peyi Kore di Nò se yon peyi ki fabrike anpil anpil zam nikleyè. Donk, e se yon peyi tou, e o nivo de sipèfisi, ki pa gen yon gwo sipèfisi. Men donk, se yon peyi ki prè konsantman pou li kapab batay kenpòt lè ansanm avèk kèlkeswa peyi ke li ye. Nan sans lan, anpil moun t ap kouri fè konnen prezidan sa a ta sanble mouri. Men jis nan moman kote n ap pale ansanm avè w la, Nanpwen anyen ki fè konnen ke prezidan sa a ke li menm li mouri. Chers amis, nou menm nou toujou la pou nou chèche enfòmasyon an, pou nou enfòme w. Donk kèlkeswa sa k tonbe, nou menm nou la pou nou pote enfòmasyon an ba ou. Videyo a enterese w, pa ezite kite yon like pou nou anba videyo a. Donk mèsi.